bay tèt nou maksimòm 21 jou pou nou enstale yon lòt gouvènman anndan peyi a. Peyi a pral fèmen sou Jovenel Moïse, menm ayewopò yo p ap gentan ouvè pou vin chèche l. Donk, pawòl pale, pawòl pale, randevou kase pou nou voye diktatè yo rele Jovenel Moïse la ale. Nan konbyen jou nou di? Maksimòm. Maksimòm 21 jou. M ap repete pou nou. Alò, lè nou di maksimòm, lè nou di maksimòm, li gen dwa demen maten, li gen dwa demen maten, li gen dwa aswè a, men nou di maksimòm. Maksimòm pou nou enstale yon lòt gouvènman anndan peyi a. Alò, tout militan nan kat kwen peyi a, pik kou mawè, zannanna kon pengwen, yon sèl randevou n genyen, jere zòn nou, jere katye nou, jere depatman nou. Nou pral kòmanse bat tenèb. Avan lontan n ap lanse yon modòd de dezobeyisans sivil paske nou pa rekonèt otorite sa yo k la jodi a. Kanta sa yo rele mesye Guy Lafontant, piga nou atann nou ke Guy Lafontant se yon moun ki konn demisyone. Li te direktè lopital Senk Kwa. Se a kraze yo kraze tout afè l pou l te ka kite lopital la. Lè l kite lopital la, e kraze lopital la kraze. Ebyen si n pa vle Ayiti kraze, se pou n voye ni Jovenel, ni Guy Lafontant, ni pouvwa restavèk yo ansanm avèk li pou yo bat dèyè yo bay peyi a. On sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm. On ti silans silvouplè. N ap kòmanse pandan ke n ap gen yon panse trè espesyal pou tout machann ke yo te boule afè yo e ki pa mande franchiz dwanyè, pandansetan Reginald Boulos gentan mande 20 tan franchiz. Nou gon panse pou machann sa yo, paske tout afè yo te boule, pa gen moun ki janm di yo anyen. Yo lage nan lari e pa gen moun ki gade yo, se 20 mil goud Leta te di l ap ba yo e Leta pa janm ba yo l. N ap gen yon panse espesyal pou anpil etidyan ki kouche lopital, ki pran bal, ki blese e okenn moun pa di yo anyen. Nou gon panse espesyal pou prè de 64 moun OCNAM arete san kondisyon, san n pa konn pouki, ki gentan nan penitansye nasyonal. Sètènman nou regrèt sa k pase a, men nou pral di yon bagay, moun ki montre pèp la kòman pou l te fè samdi an rele Jovenel Moïse lè l te kòmanse kraze kay moun Pèlren. I di men kòman m konn kraze, ede m kraze tou. Se Jovenel Moïse. Se Jovenel Moïse. Se Jovenel Moïse ki montre pèp la kòman pou l frape. L ale Pèlren, i kòmanse kraze kay malere, kòm i pa t ka kraze tout lòt kay yo, i di pèp la tanpri, vin ede m fè rès la. Se Jovenel Moïse. Nou di konsa, Jovenel Moïse se du passé. N ap raple tout moun, yo gen yon kòken y ap jwe la, kote yo ap kenbe, y ap di w, y ap fè Jacques Guy demisyone, yo p ap fè l demisyone, se pa vre. Se kòken y ap fè pou lè yo fè Jacques Guy demisyone, pou yo ka di yo bay yon bagay. Nou pa konn mesye sa yo rele Jacques Guy Lafontant an. Nou pa konnen l. Nou konn yon sèl bagay, se Jovenel Moïse, Jacques Guy Lafontant, tout gouvènman nou pral voye ale nan wikenn sa la a. Wè. Wi se vre. Fòk nou klè, nan wikenn sa la, Jovenel Moïse dwe ale. N ap di operasyon ki pral demare la, i rele operasyon souke branch pye bwa. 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 Paske Jovenel Moïse tonbe deja, imi l tonbe, s on ti branch ki kwoke l on kote, nou pral bay yon ti tchikin, yon ti pousad pou nou lage Jovenel Moïse atè. N ap di pèp la, barikad yo pral remete la. diferans ki pral gen nan barikad sa yo, yo pral pi wo! Barikad wikenn sa a pral pi wo! E n ap di pèp la, se la solidarite! Pa gen nèg k ap kite barikad ou kounye a. Yon nèg grangou, voye yon lòt nèg al achte yon manje ba ou, rete siveye barikad ou. Yon nèg ou swaf, voye yon nèg al pran dlo pou ou, rete siveye barikad ou. Paske Jovenel Moïse, nou p ap kite Jovenel Moïse dòmi. N ap di paleman an, nou tande y ap pale de Guy Lafontant, afè paleman pa enterese n. Dayè, n ap di paleman an, apre Jovenel, apre Guy Lafontant, se ou! Apre Jovenel, apre Guy Lafontant, se ou! Apre Jovenel, apre Guy Lafontant, se palman! Apre Jovenel, apre Lafontant, se palman! N ap di tout moun, an nou mete fòs nou. N ap di pèp la, pa gen yon modòd ki pral tann pou di jodi a manifestasyon. Apati de kounye a, ou pral wè tout lari a pral an branl, manifestasyon pral soti toupatou, barikad pral mete toupatou, kawotchou pral boule toupatou, e nou pral goumen toupatou. N ap fini pou n bay senatè Moïse fè le plen an pou nou, nou di Jovenel, pa menm rete chèche de twa ti grenn pantalon ak bòt sal la ou genyen an, kouri ale, paske apati apre konferans de près sa, nou lage koukouwouj nan dèyè Jovenel, ak nou lage koukouwouj nan dèyè Jovenel, n ap pral lage koukouwouj nan dèyè Jovenel, koukouwouj nan dèyè Jovenel. Mèsi. Nou vin pale nan non peyizan yo. Nou vin pale nan non ouvriye yo. Nou vin pale nan non moun geto yo. Nou vin pale nan non moun klas mwayèn yo. Nou vin pale nan non moun ki pa ka manje yo anndan peyi a. Jodi a, tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Jovenel te di li gen lajan pou pòch nou. Li te di li gen manje pou bòl nou. Èske gen manje? Non! Èske gen manje? Non! Èske gen manje? Non! Jovenel Moïse se yon mantè. Li t ap pale, li di l wè mesaj nou. Se pa vre. Pèp la pa gen lajan pou l achte telefòn, pou l mete kat, pou l voye mesaj ba Jovenel Moïse. Pèp la, li bipe Jovenel Moïse. Se semèn k ap vini an, pèp la pral voye mesaj la ba Jovenel Moïse. Sa vle di kisa? Moun y ap arete yo, zam ki nan lari yo, se pou yo tounen monte gaz la sou do nou pèp ayisyen. Jodi a, nou vin la a, nou vin mande sektè prive a, nou vin mande anbasad yo, nou vin mande moun k ap kore Jovenel yo, fanmi Jovenel Moïse, si yo pa ankouraje Jovenel Moïse demisyone, tout sa k rive anndan peyi a, se sou kont Jovenel Moïse, paske pèp ayisyen an pa ka reziste ankò. Jodi a, mobilizasyon an, nou pral jeneralize l nan tout peyi a. Sèl bagay, evite piyaj, evite vyolans. Quand il s'agit pou n defann dwa nou, nou dwe ale jiskobou pèp ayisyen ak mesye sa a. Jodi a, lansanm dirijan ki gen klèvwayans politik, si Jovenel Moïse rete, Ayiti ap kraze. Tout moun ki pa vle Ayiti kraze, mete men nou nan batay la. Si n echwe nan peryòd sa a, se fini pou Ayiti. Tout moun ki pa vle Ayiti chavire tèt anba, se pou n kole zepòl pou n voye Jovenel Moïse ale. Jodi a, nou vin pran lapawòl isi a pou nou di tout moun, si Jovenel Moïse te renmen Ayiti, si l te renmen moun ki te finanse kanpay li yo, li pa t ap monte gaz la. Syèl la te bay klè avan menm deran te gen nan peyi a. E sa k fè jodi a, laprès pale, ekri e televize, nou menm ki la a, depi jodi a, nou pa responsab Jovenel Moïse. Jovenel Moïse dwe kite Palè Nasyonal wikenn sa a, e si l pa kite l, tout sa k pase anndan peyi a, se Jovenel Moïse ki responsab li. Atansyon! Atansyon! Jodi a, se kay ki kraze. Jodi a, se manje moun yo pran. Jodi a, se rèd moun yo pran. Atansyon! Depi 7 mwa, m te di, ta pral gon kri anndan peyi a. Se pa sèlman mas yo ki kriye, men tout moun ki gen byen yo tou, yo pral kriye. Se pa nou ki koz li, men se kòripsyon, se vòl, se enkonpetans, se yo ki kraze peyi a e ki koz jodi a, gon nèg ki rele Jovenel Moïse pa gen anyen l ka fè pou nou pèp ayisyen. Sèl sovè nou, se fon leve kanpe jeneralize nan tout depatman, koridò pa koridò, seksyon kominal pa seksyon kominal, komin pa komin, pou n fon leve kanpe, pou n di adye Jovenel Moïse. E finalman, nou pral kite konferans lan. Polisye yo silvouplè, mare senti nou, nou konnen nou nan mizè tankou tout moun. Pa okipe yon moun ki fou k ap ban nou lòd pou vin kraze pèp la, paske jodi a se nou tout ki nan mizè sa a. Yon lòt fwa ankò, nou deklare libète ou lanmò, Ayiti pa ka rete konsa, sèt fwa si se pa yon libète politik, men se yon libète ekonomik ke n ap chèche. Peyi a ap travèse yon kriz ki trè pwofon, yon kriz ki ka chanje anpil bagay anndan peyi sa. E poutèt sa, nou kòmanse pa fè referans a sa k sot pase nan wikenn pase a, kote ke nou te anrejistre gwo kraze brize anndan peyi a. N ap pwofite okazyon an tou pou prezante senpati, kondoleyans ak tout viktim yo. Nou regrèt anpil sa k pase a, men n ap pwofite okazyon an pou nou di jan nou resevwa mesaj la ke pèp ayisyen ba nou. Yon premye bagay ki soti nan mesaj la, se ke popilasyon an pa gen konfyans nan administrasyon Moïse Lafontant an. Li pa gen konfyans paske l ap chèche fè tèt li jistis li menm. Li pa gen konfyans paske kote k gen lenjistis, lenjistis toujou atire vyolans. Yon dezyèm mesaj ki soti nan bagay sa, se ke anpil moun ap ensiste sou dega materyèl yo. Kèlkeswa enpòtans dega materyèl yo, ke nou wè ak zye nou, men gen dega nou pa wè ak zye nou tou. Dega nou pa wè ak zye nou an, se sa k mare kòd lonbrik Ayisyen avèk peyi sa a. E si kòd lonbrik sa a kase, se lè sa a n ap nan pwoblèm. Donk gen anpil pawòl dwategòch n ap tande sèjousi, kote ke y ap menase kòd lonbrik peyi a. E mesaj la, se ke nou menm, fò nou ensiste sou bagay ki pa materyèl yo tou, de fason ke popilasyon an, li konprann ki danje ki sou tèt nou tout. Yon twazyèm mesaj nou jwenn nan sa k pase a, se lefèt ke popilasyon an, li rejte afè eta jenero sektoryèl la. Paske si li pa t rejte l, li t ap tann rezilta li pou li tann ke rezilta a vin chanje kondisyon n. Donk, li pa gen konfyans nan administrasyon Moïse Lafontant e l rejte tou zafè eta jenero sektoryèl la. Se poutèt sa, lè nou gade tout kraze brize ki pase yo, nou menm, li klè nan tèt nou, moun ki responsab yo, se premye minis la, se prezidan de la Repiblik. Se yo de a ki gen kòmandman peyi a nan men yo. Se yo menm ki responsab sa k pase a. MOPOD, depi nou pran nesans, se 17 oktòb 2012, o Kap Ayisyen, nou se yon gwoup politik òganize ki genyen pozisyon de prensip nou, ki rete toujou koyeran. Lè apèl, lè inisyativ rejim an plas la, prezidan, premye minis, te pran pou yo te aplike trè mal lwa sou finansman relativ o fonksyonman, a la fòmasyon, si w vle, sou kesyon pati politik yo, nou se youn nan gwoup politik ki te refize kategorikman te benefisye finansman sa a. Nou te estime, 1, moman an se yon moman inapwopriye. Dezyèmman, nou te enskri l nan yon lojik de kontinite de la kòripsyon. Donk, pa poze m kesyon la ou pa t la, MOPOD pa t ap ka la. E anplis, nan konjonkti politik sa nou ye la jodi a, se pa inisyativ sa a ki te fèt pou pran. Kòdonatè a sot pale, li fikse responsablite dezòd yo sou prezidan, sou premye minis. Fò tire leson de sa k pase la. M ap fè yon rapèl. Kraze brize a, se prezidan menm ki inisye l nan peryòd la. Lè yo detwi yon kantite de kay a Pelerin 5, san jijman e de fason ilegal, abitrè, yo pran inisyativ sa a e se yon pakèt kay ki kraze. Di m sa w vle, nan kontèks sa a, konsekans la, inisyativ la, moun yo swiv demach Pelerin an e tou lerès. Se sa k pase. Donk, prezans nou pa ta ka nan palè nan konjonkti sa a. Anplis, kòdonatè a sot eksplike, pèp la rejte eta jenero. E demach k ap fèt nan palè a, se demach eta, se demach eta jenero. De fason paralèl, donk m ta ka di w, prezidan an di, li disoud eta jenero a, kounye a l pran plas, se li k ap fè kontak yo kounye a. Se li k ap fè rankont yo kounye a, pa gen eta jenero ankò. Prezidan an bay dènye kou pou l kraze eta jenero a, nou p ap pale de li kounye a. N ap pale de yon bagay, de yon mezi ki pran, ki inapwopriye, nan yon kontèks politik ekonomik difisil, ki gen yon pakèt konsekans, e kote n ap gade la, pa, a kòm ki di a pa gen okenn moun responsab. M pa tande prezidan demisyone, m pa tande premye minis demisyone, m pa tande okenn moun demisyone. Epi nou di, dèyè kòmsi ki kache dèyè a, epi nou pral arete moun, swadizan ki te mele nan desi si, desi la. Sou kèl baz? Donk nou menm, m ap rezime pozisyon MOPOD la sou kesyon sa a. Nou pa nan rankont nan palè sou afè rankont pati politik pral fè kisa. Nou egzije règ jwèt la, fò l respekte, jan kòdonatè a sot di la. Règ.